Nan semèn nan la k sot pase a, gouvènman Meksik la pran yon gwo desizyon kote li bay anviwon 17,000 Ayisyen papye. Sa vle di nan pil Ayisyen sa yo ki o Meksik la k ap goumen an, k ap batay, ki pa ka jwenn papye a, ki ap depòte a, ebyen gen 17,000 anviwon ki arive jwenn chans yo, ki gen papye, ki legal o Meksik. Kòman nou ye mezanmi? Byenvni nan kanal mwen an, TV de Vie. N ap mande w va enskri nan kanal sa mezanmi, pataje videyo sa bay tout moun, yon fason pou nou kapab ede travay sa ale byen lwen, pou nou kapab pote pi bon enfòmasyon pou ou de jou an jou. Ok? Jou ki te 21 septanm 2021 an, gouvènman Meksik lan te arive chita avèk gouvènman ayisyen an nan yon mesa de diálogo. Sa vle di ke yon tab de dyalòg pèmanan pou yo trete kesyon imigrasyon. Ebyen, nan chita pale sa ke 2 gouvènman sa yo te fè a, yo te dakò sou yon akò kote ke yo pral mete, yo pral enstale ankò 2 konsila ayisyen nan 2 eta sa yo ki se Chiapas e Tabasco pou yo kapab ede Ayisyen yo yon fason pou yo kapab wè kòman yo kapab retounen lakay yo volontèman. Mwen menm, m pa ka konprann retou volontè sa. Yo rele, yo ba li yon ti non. Yo rele li retour volontaire humanitaire. Konprann? Yo pa rele li depòtasyon non, men yo rele li retour volontaire humanitaire. Sa vle di ke se yon fason, konprann, yo pran w, yo depòte w an fransè, an espanyòl. Sa vle di ke yo pa vyole dwa w, yo fè yon chita avèk negosyasyon, alò, ankò, yo fè yon chita an negosyasyon avèk gouvènman pa w la, e gouvènman pa w la siyen, li dakò, ou konprann, sa vle di se yon bagay ki fèt an akò, an amitye, pa gen goumen, pa gen pale anpil, epi yo depòte w an espanyòl. Ou pa konprann. Konprann? Ebyen, e depòte li paske yo voye w Ayiti. Konprann? Ebyen, aprè negosyasyon sa ki fin fèt la, gouvènman Meksik lan vin rann li kont ke gen anviwon, yo gen anviwon 31,000 Ayisyen ki pa gen papye sou tè a k ap gonfle nan men yo, epi gen 8,000 ki te retounen sòti anba pon an ki retounen o Meksik. Ebyen, e san konte sòti Brezil, Chili pou pran Panama, Kolonbi, Gwatemala, Kosta Rika, eksetera pou rive jiska Meksik, yo gentan rann yo kont ankò gen 85,000 Ayisyen ou ankò imigran ki ap monte, ki pral stand-by yo Meksik pou yo rantre Lèzetazini. La, li vin koze yon pwoblèm majè pou Meksik. Meksik rann li kont ke nan disi 1 mwa ankò, li pral gen sa yo rele 120,000 imigran lakay li, ke li pral tounen yon kriz imigratwa. Nan sans sa, li kòmanse rantre an negosyasyon avèk gouvènman ayisyen an, gouvènman Chili a e gouvènman Brezil la pou yo wè kòman yo kapab resevwa Ayisyen yo pou yo d'une manière volontaire ki vle retounen. Konprann, se sa k ap negosye la. Negosyasyon an kòmanse depi le 21. Yo rele li yon meza ou ankò yo rele li yon tab de dyalòg pèmanan. Sa vle di se pa yon bagay ki la, ki gen pou l ale, men se yon bagay ki la, k ap toujou kontinye paske y ap toujou kontinye voye Ayisyen tounen. Ebyen, la yo di nou, reprezantan de gouvènman Meksik lan e Ayiti te reyini pou yo kapab bay kontinite avèk fluxo de migran ki sòti nan peyi Dayiti, konprann, pou yo kapab jwenn kòman yo kapab jwenn yon akò. Yo te chita avèk OIM, epi yo te chita avèk l'ONU, epi pou yo wè kòman yo kapab rezoud pwoblèm sa. E nan rankont sa, yo fè nou konnen ke yo te gen Ayiti, e yo te gen anbasad, reprezantan anbasad Brezil e Chili ki te la ankò, paske pifò moun yo, yo rann yo kont ke se Brezil, Chili ke yo sòti. Konprann? Se poutèt sa, 3 peyi sa yo, 4 peyi sa yo te chita, Meksik, Ayiti, Brezil, Chili, pou wè kòman yo kapab jwenn yon akò. Men tout chita pale sa yo ki rele yon mesa de diálogo permanente, ou ankò se yon tab de dyalòg pèmanan, se nan lobjektif pou wè kòman yo kapab retounen Ayisyen yo, pou yo kapab depòte yo, konprann? Sa ki pral Ayiti, pral Ayiti, pou wè sa k pral Brezil, Chili tou prale, pou wè kòman Brezil a Chili kapab resevwa moun yo. Se poutèt sa tout dyalòg sa. Men, nan tout sa ki fèt la, Brezil a Chili poko siyen, men Ayiti menm nan siyen depi 21 septanm, e sa k fè ke nou wè y ap voye moun ban nou konsa paske Ayiti siyen depi lontan. Konprann? Men kounye a la, depi avan yo te gentan depòte moun yo, e nan lane depi 2020, konprann, te gen yon pakèt moun ki te gentan aplike pou rezidans deja, ou ankò pou papye depi nan Comar, yo te gentan aplike deja. Ebyen, pou ane 2020, 2021 an, tout moun sa yo ki te aplike a, Comar, li arive e sòti tout tramite sa yo pou yo kapab bay moun sa yo papye. Ebyen, gen anviwon 17,000 moun ki jwenn chans yo, ki legal sou teritwa Meksik la, anviwon 17,000 moun. Si n ap gade la, n ap wè ke m sou sit gouvènman Meksik la, wè l make Gobierno de México, konprann? Sa se sit gouvènman an. W ap wè kote li di konsa ke Institut National de Migration, li emèt dokiman migratwa pou an favè 16 919 moun ki sòti ann Ayiti. An un mot, anviwon 17 000 Ayisyen arive jwenn papye sou tèritwa Meksik la. Sa se yon, m kapab di, yon rekò a kontanple ki fè kè anpil Ayisyen kontan o Meksik, epi ki fè yo, ki rann yo legal, ki fè ke nan pwochèn depòtasyon ki gen pou fèt la, moun sa yo se yon seri de moun ki egzan nan depòtasyon sa yo. Jan nou te di an, sa se referans de lane 2020 e 2021. Sa vle di se pa moun ki fenk vini yo non, ki jwenn papye a silvouplè. Pa moun ki fenk rive Meksik la, moun ki te anba pon yo non, non. Se yon seri de moun ki te la depi 2020, depi 2021. E di moun ki te la avan sa, ki te gentan aplike deja, ebyen se moun sa yo ki arive, e papye yo arive sòti. Men moun sa yo ki fenk rive a, moun ki sot anba pon yo, moun sa yo ki fenk rive a, moun sa yo ki fenk ap aplike a, ou fè pati de yon lòt faz, konprann? De yon lòt faz danaliz. Movèz nouvèl ki genyen an, se ke Meksik kòmanse ap mete de prensip rijid nan kesyon aplikasyon moun k ap aplike pou kesyon papye nan COMAR. Ki di, moun ki bezwen legalize yo sou teren an pou yo rete pou kèlke jou, kèlke mwa oubyen pèmanan o Meksik. Men yo konnen ke moun yo p ap rete vre. Se rete yo vin fè stand-by yo, depi gen yon pòt ouvri pou yo file pou y al jwenn Biden. Se konsa l ye. Ebyen, Meksik kòmanse mete des points sur les i. Kisa l fè? Yo arive fè konnen ke depi se moun ki soltero, sa vle di moun ki pa marye, ki pa gen, ki pa an fanmi, e yo pral analize ka w la pou yo wè kòman yo ka abòde ka w la. Yo di li p ap osi fasil nan moman an la pou w aplike pou yo ba w papye. Sa fè premye gwoup moun. Dezyèm gwoup moun ki pap, ki pral difisil kounye a pou jwenn papye, se moun ki te gentan refijye deja, ki te gentan Meksik, alò ki te gentan Brezil, ki te gentan Chili. Depi ke w te gentan Brezil, ou te gentan Chili, ou te gentan refijye deja, yo pral analize ka w la, li pral difisil pou yo ba w papye. E twazyèm pwen an, se ke yo rann yo kont ke pifò moun sa yo ki te, ki sot Brezil, ki sot Chili, se yon seri de moun ki t ap travay, ki te gen mwayen deja, ki te gen kay, ki te gen yon pakèt bagay, epi se vann yo vann yo, yo kraze yo, ki pa t gen okenn pwoblèm politik ni kriz imanitè, ebyen se kraze yo kraze tout sa yo te genyen, yo file y al dèyè plis, men se pa yon seri de moun ki t ap pase mizè ni Chili ni Brezil. Se sa yo vin rann yo kont avèk reyinyon ke yo genyen avèk gouvènman Brezil la e gouvènman Chili a. E di yo jwenn ke majorite moun, e pa tout non, men yo jwenn majorite moun, se yon seri de moun ki te alèz, daprè yo menm, o Brezil, ni o Chili. E pa t moun ki t ap pase mizè, e pa moun ki kite Brezil ni Chili pou afè pa bon, men se yon seri de moun ki te gen kay, ki te gen machin, ki te gen biznis, ki t ap travay, ki te gen mwayen nan men yo, epi ki kraze tout sa yo genyen, yo file, yo vin Meksik. Nan sans sa, moun sa yo, yo vin pa twouve yo apto, lè yo di apto a, sa vle di moun sa yo, yo vin pa kalifye pou yo kapab resevwa yo kòm etan yon refijye imanitè. Sa vle di, sa se 3 gwoup de moun sa yo ke m ba ou. Moun ki soltero, moun ki te gentan gen refijye, moun ki te gentan gen rezidans Brezil, Chili deja, ki menm gen timoun nan tè a, avèk twazyèm gwoup moun nan, se moun ke yo jwenn ke lavi yo pa t mal deja, e ni o Brezil ni o Chili, ebyen ki vin rann ke moun sa yo, li vin difisil pou yo tramite moun sa yo nan COMAR, li vin difisil pou yo pase. Bon, nan sans sa, e m pa konnen kòman COMAR pral fè, kòman gouvènman Meksik la pral fè l, men sèl bagay, nou konnen ke y ap fè yon jan kanmenm. E pou yo wè kòman yo kapab, nan vòl imanitè sa yo y ap fè a, pou yo wè kòman yo kapab voye moun ale. Sa vle di ke si w wè ke Meksik li menm, depòtasyon pa l la, li pa fè l menm jan avèk Etazini, li pran moun yo pa gwoup, li boure yo nan avyon, l voye yo ale, non. Meksik ap fè pa l la de manyè espanyòl. Sa vle di l ap fè pa l la e sivilize, konprann? L ap pran, l ap analize dosye w la. Depi ke dosye, depi ke ou fè pati de 3 gwoup moun sa yo, ou se soltero, pa an fanmi, epi ou te gen rezidans deja, ou te refijye deja depi Brezil, depi Chili, avèk ankò yo jwenn ke ou pa t mal, men se kraze ou kraze tout sa w gen, ou vini, ou vin pote boure, ebyen, l ap difisil pou w pase kòm yon moun ki kalifye pou yo ba w papye sou tèritwa a. Pa okipe moun k ap di w konsa ke wi depòtasyon fini, non, depòtasyon pa fini. Okontrè, se negosyasyon k ap fèt pou yo wè kòman yo ka depòte ayisyen yo, pito an espanyòl pou pa fè l jan Etazini te fè l la pou evite Loni, sosyete sivil, dwa imen vide sou yo, anmède sante yo. Konprann? Y ap fè l an diplomasi. Y ap itilize diplomasi, y ap itilize negosyasyon avèk lòt peyi yo. Men talè konsa, lòt semèn ki gen pou vin la, Meksik gen pou l voye plis moun toujou. Men sèl bagay, an nou swiv pou nou wè èske moun ki te la deja yo. E n ap di moun ki la yo mezanmi pa al pote boure. Piga w pote boure, avèk kesyon wi, yon konba ret yon konba. Ou konprann? O nou p ap fè bak. Ebyen, nan p ap fè bak la, yo ka fè w fè bak. Konprann? Bon, se enfòmasyon sa nou ke nou te pote pou ou. E nou swete ke ou, li te enpòtan pou ou. Enskri nan kanal la, pataje videyo sa avèk tout moun, yon fason pou kapab fè enfòmasyon sa ale lwen.